Yeah, bon. E deja m salye w maestro, e m salye tout moun nèt tou k ap swiv mwen la tou, ou konprann? So, n ap wè ke m akonpanye avèk Black Edel. Yeah, yeah, Black Edel Music nan kay la, King Kapwatri, one love. M se Toumane Drama, ou konprann, tout moun konn sa l ye deja. E w ap wè se nou de a k prezan, lòt nèg yo pa t gen chans la paske bagay yo la pou moman kanavalès lan la, but m panse ke bagay yo tèlman anpil, ou konprann. W ap wè lòt nèg yo pa t gentan gen chans prezan paske bagay yo anpil, y al jere yon seri de lòt bagay. Men mwen menm m chwazi bay yon 5 minit, ou konprann, so pou pi fò nan tan m nan paske bagay yo anpil nan men nou tou. E m tou akonpanye a Black pandan ke nou te ansanm, bon. E m tou voye chapo pou lòt MC King Kapwa Trio ki pa gentan gen chans prezan, ou konprann. Yeah, e gwoup sa li egziste depi 2013, m kwè ke nou gen 8 an depi ke n ap fè travay lan la. King Kapwa Trio. Yeah, e pi gwo eksperyans nou ke nou fè nan mond mizikal lan, se lè ke nou sou yon stage e n ap jwe devan yon staff moun, ou konprann, so m kontan e m kontan jan ke yo akeyi m tou, epi sa vin fè tou e moun yo vin pa sispann renmen nou fason ke nou jwe bagay sa yo, donk sa ba nou plis kouraj pou n frape e yo pa janm desi de nou a chak grenn mizik nou fè. Yeah, pi gwo risk ke nou pran nan zafè mizik, se lè ke n ap sòti nan studio byen ta, ou konprann, so, e dèfwa bagay yo konn tèlman tèrib, se rele nou konn oblije rele manadjè nou epi yo voye vin pran nou e nan wout. Ou konprann, so yo vin kontre nou yon fason pou n ka rive lakay nou an byen. Bagay yo anpil men. Bon, e ou konnen, trè souvan yo di pwofèt pa janm pwofèt nan peyi l, ou konprann? E, men kanmenm, m santi ke bagay yo amelyore kanmenm, ou konprann? E, men si se yon lòt kote, sa ka rive nou te plis, ou konprann? Men kanmenm, n ap mache kanmenm, n ap mache kanmenm. E m santi m fyè tou paske e fason ke moun yo akeyi nou, donk yo montre nou ke travay yo rive kanmenm. Yeah. Aprè 5 lane ankò, daprè mwen menm, m panse ke si Bondye pa bay ènmi an pouvwa sou nou pou yo fè sa yo vle avè nou, e n ap touche somè a kanmenm. Travay yo, paske travay yo anpil, gen anpil bèl bagay lan ki poko sòti. Ou konprann? So, e m panse n ap fè anpil bagay, men n ap touche somè a kanmenm. Bon, pou mati ke nou pase, m p ap ka fin, m pa kwè m ap gen ase de tan pou m fin di yo paske bagay yo anpil, ou wè sa m di w lan. E, men, m panse ke aprè tout sakrifis ke nou fin fè, ou konprann, so, pou nou rive la, Bondye fè ke nou vin gen yon manadjè, ou konprann, so, ki vin pran sa an men. Men, e, nou konn pase anpil tray, so, e pou nou kontribye, men, so, tout gen anpil nèg ki gen ti aktivite ap regle, ou konprann, so, e sa nèg tou ki gen paran yo k ap ba yo ti bakòp, donk, ou konprann, so, nèg ki konn ap kite ti tan lekòl yo, men, so, pou al fè beat, kanaval, tout bagay sa yo nèt. E lè moman cha tou pou met cha deyò, nou pase, e m p ap ba w manti yo, tenis nan pye nou pa ka bèl vre, ou konprann, so, e nou konn bat tout peyi an prèske, men, so, n ap tcheke èd tout sa, ou wè sa m di w lan, men. E se tout sa, men Bondye vin di yon mo pou nou, ou konprann, so, lè w ap fè yon bagay, soufri pou fè l, ou konprann, so, se sa k fè yo di ou soufri pou sa w kwè, men, ou konprann. E Bondye di yon mo pou nou, but nou vin gon manadjè k ap panse pou nou, ou konprann, so, bagay yo vin amelyore pa rapò jan sa te konn ye depi moman an, donk. depi bagay lontan, so m panse ke bagay yo vin amelyore pa rapò a jan sa te konn ye pou nou. Gen yon seri de tip m ka eseye konprann men gen nèg ki bon tip ou konprann men konsa tou w ap jwenn nèg pi move tip yo w ap jwenn yo pi souvan ou konprann so paske bon yo ra yon seri de nèg paske yo nan menm mouvman avè w yo pwofite ap minimize talan w yo mèt konn bagay lan bon so fanatik mèt apresye sa k fèt lan, men pou yo menm e kòmsi w pa t janm fè anyen pandan ke yo moutre w ke w pa t janm fè anyen, ou konprann so, se pa ke w pa fè non, paske yo nan menm mouvman avè w jis pou w pa ta travèse yo e pou pa devanse yo tout sa, ou konprann so, e yo jan de MC sa yo menn m p ap ba w manti m pa apresye sa yo ditou e m pa gen sa lakay mwen. Depi MC a bon m di. Yo MC bon bagay epi m baw bakòp janm kapab lan so si m gon staff moun kap swiv mwen donk m met 2 mizik ou pase tout sa ou konprann men gen nèg ki pap fèl pou ou ou konprann so pami bon tip yo mwen menm m kapab di ke mwen menm m se youn nan bon tip yo paske m son nèg ki apresye sak bon e m renmen lè yon MC nan menm e mouvman avèm pou nap frape ansanm menm lè ke nou pa kolòn men lè ke wap frape map frape la nou vin gen plis zye sou em fikse sou nou paske yonn ap bat poul devanse lòt lè konsa tou vre m fè anpil efò ou konprann se yonn nan rezon k fè gen yon seri de nèg m pa twò e dil avèw paske nèg yo e trèt yo e trèt makiye nèg la avèw gen nèg tou wap jwenn ki avèw but kap baw love lan men dèyè do se diferan ou konprann so. Yo sak fè tou aprè m vin prèske pa twò mare mouda m a nèg paske nou konn sak lèzòm nan deja e se ou k pou veye tèt ou konprann paske deyò a pandan gen mal la gen bon an tou. Yeah, bon mwen menm e konsèy m pote pou tout MC ki nan menm domèn avè m, e m konseye yo tankou lè y ap bay love la pou yo bay yon true love, ou konprann paske mwen menm lè m ap bay love la m pap ba w manti true love m bay, paske m bay tout nèg respè, ou konprann, sa vle di san ipokrizi e konsa m toujou fè l, ou konprann. Paske wap wè, wap wè anpil fwa gen nèg tankou wap wè m pa kyè tankou lè map pase nan baz, ou konprann ap trip avè yo, nèg ki nan menm domèn avè m, ou konprann? Sa fè tou wap wè m pap ba w manti man, yo. Men gen dèfwa se yo menm, se yo menm ki pa rekonèt sa, ki pa konn sa, ou wè sa m di w lan. E konsèy m ka bay yon ekip ti jèn tou ki nan mouvman an, so al lekòl, wè san lekòl baz, yo, travay lan pap rive fèt vre, ou wè sa m di w lan, al lekòl. Kenbe etid ou tight ou wè sam diw lan min epi pou frape pèsevere min yo Bondye konn tout bagay min ou wè sam diw lan sa w rive a wap sa kanmenm min e m swete nou siksè tou min nan tout sa nap fè bagay sa ou wè sam di nou an bagay mwen m son nèg e ki pa rankine ou konprann bay love lan a tout kèm min ou konprann san ipokrizi min yo zafè gade yon MC k rayi m min mwen menm m pa gen tan pou m rayi nèg min yo tout tan m e pou travay mwen atis ou wè sam diw lan min. E map tou pwofite big up staff King Kapra tou yo, ou konprann so MC yo donk e big up Wabens, Eze epi atis Mariou, ou konprann yo Oscar KM, wè sa m di w la menn epi Kato Black Edel la avèl epi mwen menm se Toumane Drama donk m panse ke. Bon, n ap kontinye frape, ou wè sa m di w la, n ap kontinye frape. Nou p ap kanpe paske travay la, travay la fèk kòmanse, Nou p ap fè bak. Nou p ap bliye manadjè nou, ou konprann? Wi, ki se Pierre Charles Vincent, manadjè Pierre Charles Vincent. One love. Anpil love pou ou, chapo frè m. Nou ap travay menm, yo, m kontan, m fyè de ou, m fyè de ou. Yeah, menm jan w fyè de nou an, nou fyè de ou tou. Nou fyè de ou tou. One love.